Timoun pa ka dòmi non. M ap panse yon sèl bagay, m tande gon 20 000 dola la. Administrasyon Trump la bay a chak imigran ki chwazi kite peyi a. Koze k gen isi? Ey, ban m di nou byen. Èske nou te konnen bagay 70 000, 10 000 imigran milyonè chwazi asèpte envesti nan Green Card Trump lan? Konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Byen, misye bezwen voye yon pakèt moun ale tounen bak, epi pa bliye, 5 milyon, 5 milyon. Sa vle di, si chak grenn moun, non, Trump, ou pa ka fè l konsa, ba nou 100 000, n a prale, ok? Ba nou 100 000, n a prale. Ah, ou pa ta believe that? Wè nou, nou pa menm mande w 1 milyon nan 5 milyon, non. Oh! Bon, isit m pè nèg isit. Pa imigran, ba nou 100 000, nou prale lakay nou, n ap tounen bak, ok? Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan, m fè blan fè yon priyè mwen. Men ti 20 000 dola nou ka fè l, n ap tann li moute toujou. E sa fè ri, men se vrèman malere.